Tòti, kòman nou ye, kòman nou ye? Vwala. Vwala, gade, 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 gade. Vwala. Bon, jodi a se samdi, pwobableman samdi, jodi a se samdi 22 ou 23. Bon, anfèt, se yon plezi pou n vin fè ti pale ansanm avèk ou. Men se vrè ke nou di plezi, men vi sitiyasyon e evenman ki ap dekoule an Ayiti, sa ki konsène nou, kijan lemonn ap travèse, anfèt, se ekstrèmeman difisil. Men, gen rezon, kèlkepa, lakay nou Ayisyen, pou n fè ti fete. E toudabò, nou te wè evenman, gwo evenman ke Klass sot fè an Frans. E nou wè sa Nu Look sot fè dènyèman a Boston. E nou wè Miss Ayiti a, Melissa, ki te ekstrèmeman bèl, talantyez, men vrèman ekstraòdinè. Men, malerezman, li pa rive nan pozisyon ke nou te renmen l rive a, men li te reprezante nou avèk briyo, nou trè fyè de li menm. E mwen kwè ke anpil moun k ap tande, yo tande anpil eskandal konsènan Miss Univers sa a, kijan ke se pa yon bagay ki fèt vrèman avèk serye. Nou tande tout eskandal ki deja otou de Miss Univers la, kote ke gen plizyè pami jij yo ki yè ankò demisyone, paske yo estime ke li pa fair, jan ke desizyon yo ap pran nan zafè Miss Univers la. E, antouka, brèf, nou di ke Miss nou an te byen reprezante nou e nou trè fyè de li menm. Epi, ki evenman ankò ki make, se kalifikasyon Ayiti pou l patisipe nan Koup di Mond 2026 lan. E se yon, vrèman, se yon boufe doksijèn pou nou Ayisyen pa rapò a tout sa, tout debwa ke nou menm Ayisyen n ap sibi, aso bandi yo, vye dirijan nan peyi nou ki pa itil anyen. Brèf, nou genyen yon ti moman pou n kontan. Natirèlman, nou pa konnen a ki nivo ke moun yo nan peyi Dayiti, bandi yo e swadizan dirijan yo pral ouvri peyi a, e nou pa konnen. Men lenpòtan, nou espere ke genyen yon bagay ki fèt pou ke Ayiti kapab relouvri pou Ayisyen. E malerezman, remake byen, Ayiti, se youn nan bagay ki fè lemonn antye ap felisite eksplwa sa, gwo viktwa ke Ayiti pwal patisipe nan Koup di Mond aprè 1974 e anviwon 52 zan depi ke nou pa patisipe nan Koup di Mond. Ebyen, Ayiti pwal patisipe. Vwala ke lemonn antye kontan pou nou pa rapò a tout pwoblèm ke nou genyen. Yo estime ke li enpòtan, li te trè enpòtan pou nou te jwenn yon bagay pou fè nou ri, pou fè nou kontan. E anplis de sela, genyen tou, Ayiti se sèl peyi ki pa jwe okenn match. Ayiti pa jwe okenn match pou prekalifikasyon yo. Li pa jwe okenn match sou teren pa l ann Ayiti pa rapò a sitiyasyon ke nou konnen, stad Sylvio Cator, inik stad ke nou genyen. E mizapa 25 stad Lamothe avèk Olivier Martelly di yo te fè pou Ayiti yo, e se stad Sylvio Cator ki nan zòn bandi yo kontwole. Malerezman, nou pa t kapab resevwa okenn match. Men nou ta espere ke sitiyasyon an chanje pou ke nou kapab wè seleksyon nasyonal la, jwè yo, an Ayiti avan koup di mond ki pwal fèt Ozetazini, e o Meksik epi o Kanada, 3 peyi ki pwal òganize koup di mond lan. Nou pwal tèmine toutalè nan entèvansyon ke n ap fè a. Raple w ke nou te di nou t ap trè brèf. E nou kapab konstate an Ayiti genyen yon bagay ke se nou menm sèl ki ka fè l. Gouvènman oubyen ekip ki sou pouvwa, tout moun konstate ke yo nil, yo p ap fè anyen ditou. Men nanpèch ke gon kesyon de 7 fevriye, ou wè ke Ayisyen kanpe sou yon kesyon, bon, ekoute, bon, fòk nou tann 7 fevriye, aprè 7 fevriye, pa gen yon jou anplis ki pwal bay. E m estime ke sa trè ironik dans la mesure où se pa premyè fwa ke Ayiti genyen prezidan ki monte konstitisyonèlman sòti nan eleksyon. Men, jeneralman, nou toujou menm mande pou yo kite pouvwa a paske lè nou estime ke yo nil, lè nou estime ke yo p ap fè sa ke yo te dwe fè, nou mande pou yo kite pouvwa a avan lè. Genyen de manifestasyon ki fèt isi e la. Men, ironikman, nou kapab wè ke moun sa yo ki sou pouvwa san okenn manda, san lejitimite, san anyen ditou, e yo p ap fè anyen, e nou prèske 3 mwa ki rete pou 7 fevriye, men toujours est-il, tout moun kanpe yon sèl kesyon, ekoute, bon, manda yo ap fini 7 fevriye. Natirèlman, m pa konn ki manda, men, o, y ap fini 7 fevriye pou fè nou pèdi menm 3 mwa sa yo, e y ap touche lajan, y ap vòlè, y ap fè tout bagay. Vwala, pèp la di, alòs moun yo di y ap tann 7 fevriye. Okenn manifestasyon, anyen pa fèt pou yo retire kò yo. Men sa ki pi dwòl, kounye a la nou remake, KPT a, yo gon mouvman mache prese aktyèlman pou wè si yo kapab voye premye minis Didier Fils-Aimé ale. Antouka, se menm bagay yo, yo youn pa itil anyen, e ben, yo, si n t ap tande yon manm nan ekip KPT a, notamman yon reprezantan nan biwo Fritz Alphonse Jean, ki te di ke si nou wè ke peyi a pa ka ouvè, si nou wè ke menm match foutbòl yo pa t ka jwe nan stad Sylvio Cator, si nou wè tout movèz sitiyasyon ki genyen an, li di nou ke, mwen t ap tande l sou radyo Kiskeya, misye di ke se Didier Fils-Aimé ki responsab ke sitiyasyon sa yo. Bon, nou espere ke sa kapab chanje, mwayennan ke Didier ale, e natirèlman, Didier tou, se yon moun ki ap fè anpil manèv ke nou konnen, e depi plizyè tan, sou pretèks ke aprè 7 fevriye, KPT pwale, se li menm ki pwal vini kòm premye minis, ki pwal dirije à l'instar de Ariel Henry, pou l kapab vin yon premye minis tou pwisan. E lè w konstate genyen sou sekretè deta ameriken ki ap bay, gentan t ap bay presyon, m pa konn ki konkòday ke l genyen avèk Didier, di ke tout moun, alò se t on presyon apèn vwale ki al jwenn manm KPT yo, tout moun ki ta vle kreye enstabilite an Ayiti, enstabilite pou yo, aparamman se voye Didier ale. Ebyen, tout moun ki ta kreye enstabilite an Ayiti, y ap pran sanksyon kont yo e menm rive koupe viza. Mande e sou sekretè deta ameriken an, èske Ayiti te stab paske Didier la? Mwen pa konnen. Èske menm avan Didier Ayiti te stab? Non. Sa vle di ke m pa konnen de ki stabilite ke sou sekretè deta ameriken an, anfèt, ap pale. Men nou konnen gen gwo mouvman k ap fèt aktyèlman pou wè si yo kapab revoke Didier pou mete yon lòt premye minis swa ki p ap taye po fig anba pye KPT a, men un fait certain, nan mwens ke 3 mwa ke konsèy sa a, ekip ki la a, ke se premye minis, ke se KPT, mwen kwè ke yo tout sipoze ale pou nou rantre nan lòt aktivite. Èske nou pral fè bon aktivite yo? Nou pa konnen. Brèf, n ap kanpe la, n ap retounen trè pwochènman pou n pale anpleman avèk bokou plis, ka nou konnen gen anpil, anpil, men vrèman, anpil bagay pou n pale, anpil analiz pou n fè pa rapò a de choz ki ap pase e bagay yo ale trè vit an Ayiti e menm dan lemond. A la pwochèn. Non pa m se Johnson Ducast pou Première Chaîne TV. Au revoir.